de bon peyi. Tè taïno si bonè janti. Bèl woz jaden fleri. Oh ma patrie chérie. La perle des Antilles. Aujourd'hui pays détruit par ses propres fils désunis. Quelle drôle de mesquinerie. Lutte entre la bourgeoisie et la famille démunie. Faux socialistes contre capitalistes. Au profit de l'impérialisme. Au pays de Dessalines. Mande konbyen chèf peyi sa gen? Nou te wè youn, nou te wè de, nou wè ase. Èske se pa twòp chèf peyi sa gen? Ki fè l mare chimen l kouche, li pa ka vanse. Mennen koulèv la lekòl se youn nan peyi sa. Fè chita se de nan peyi sa. Mennen koulèv la lekòl se youn nan peyi sa. Fè chita se de nan peyi sa. Sonthonax te antre. Mannigèt. Li pwomèt libète. Mannigèt. Kominote entènasyonal la. Mannigèt. Te di lapè ke n pote. Mannigèt. Mannigèt sou mannigèt. Ayiti pran nan mannigèt sou mannigèt. Mannigèt sou mannigèt. Ayiti pran nan mannigèt sou mannigèt. Ayisyen, kisa n ap fè pou peyi sa? Se priye pou n priye. Dyaspora, kisa n ap fè pou peyi sa la? Se priye pou n priye. Mannigèt sou mannigèt. Ayiti pran nan mannigèt sou mannigèt. Aprann granmoun yo li, aprann yo ekri. S on devwa sivik li ye. An nou fè tèt kole pou n alfabetize yo. Pitit Tousen Desalin yo ye. Site Elèn, Site Solèy. Miragwàn, Tigwav. Jeremi, moun Okay. Apa nèg yo al kite. Laplèn, moun Taba yo. Mwen menm, depi lè m te an Florid, mwen te konnen deja te gen plis de 150 000 Ayisyen. M tande talè a yo bay chif 235. Mezanmi, se pa t jis pou ke tout popilasyon sa a te oblije desann Miami lè yo gon pwoblèm, lè yo gon manda pou yo fè fè, lè pou yo renouvle paspò yo. Bagay sa a te koute anpil lajan, anpil tan a tout moun ki abite isi an. Ou blije pèdi yon jounen travay pou ale Miami. E m konnen konsila a, ou ale, ou p ap janm jwenn satisfaksyon yon sèl jou. Y ap toujou di w fò w tounen. Donk se de vwayaj. De jou travay ou pèdi. E m konn afè pa tèlman bon. E lè w pèdi de jou travay lan, lè w pa peye li, eben, se mortgage la ki riske soufri. Oubyen si ou peye mortgage la pou yo pa mete w deyò, ou blije pa manje jou sa a, oubyen just ou pran yon McDonald epi ou pa limen dife jou sa a. Donk se poutèt sa, nou te panse se yon priyorite pour établir le consulat ici à Orlando. J'en ai tout de suite parlé au ministre Abraham, qui heureusement, c'est un Floridien aussi, il habite à Miami, il connaissait le problème et c'est grâce à son soutien et au soutien de son ministère que nous avons pu mobiliser toutes les ressources qu'il fallait pour établir ce consulat ici. Mezanmi, anyen pa fasil non an Ayiti. Kèlkeswa bòn volonte m genyen, kèlkeswa bòn volonte minis Abraham, nenpòt bagay ou vle fè nan peyi an, m mèt esplike nou, nou p ap kwè m. Tèlman lè difikilte. Ou jwenn. Nou vle w esplike nou. Ou vle aprann. Ebyen, nou pa pral fè l kounye a, non. Se kon m tounen, m M pral ouvè yon inivèsite sou kòman Ayiti fonksyone e m ap tann nou pou m esplike nou. Men, sèl bagay m kapab di nou, ant ou voye yon papye ministè dè finans, ou pral mande ou vle ranje kay sa. Lè nou lwe kay sa, li te vid wi. Fò w te blije jwenn kontraktè pou konstwi tou sa k la yo. Lè konsa yo mande w 4 ou 3 fakti pwofòma. Y ap blije voye yon moun sot Pòtoprens vin wè si fakti yo vre. Yo tèlman abitye ak moun k ap vòlò, yo panse tout Ayisyen se vòlò. Epi kou verifikasyon an pafwa pli elve ke kou travay lan. Lè w tande ou fin fè, ou fin gen fakti sa a, fò w voye l Kou dè kont. Kou dè kont gen dwa pran 3, 4, 5, 6 semèn. Ou gon seri de fonksyonè nan peyi an ki pa reyalize ke Ayiti se yon peyi an kriz, kote tout bagay bezwen fèt imedyatman. Kou dè kont pran kèlke jou. Lè w fini, finans pran kèlke jou. Lè finans siyen nan, yo voye l labank. Pou labank bay yon papye ke kòb la voye, e l ka pran 10, 15, 22 jou. Men mande mesye konsil yo la a, yo gon papye nan men yo. Lajan nou voye pou fin fè travay la, pou achte òdinatè yo, pou achte sistèm telefonik lan. Yo gen papye a nan men yo, ke ministè finans bay lòd pou yo bay kòb lan. Labank gen pou l transfere l. E transfè lajan an sèlman ka pran 10, 15, 20 jou. Se poutèt sa anyen pa ka fèt vit. Wi, men kisa k dwe fèt pou demaske ce genre de situation? Eben, pou fè li, lèse m di w yon bagay, se yon chanjman nan mantalite ayisyen an pou fè l konprann ke yon administratè, lè w fonksyonè Leta, se pa pou chita w konprann w ap pran kòb, w ap travay de 8 è di maten a 2 zè de laprèmidi. Fò w enkilke peyi an yon lòt fason pou l fè. E se poutèt sa, e sa k pou chanje a, mantalite moun yo nan peyi an, fè l chanje. E se poutèt sa m ta swete gen anpil nan nou menm ki, pandan ke nou viv aletranje an, nou aprann disiplin, nou aprann travay pou nou ka rantre travay lan peyi a tou, antre lan administrasyon piblik lan, dotan pli ke lalwa jodi an pèmèt, menm ke si nou natiralize, nou gen dwa travay lan administrasyon an. Nou pa ka prezidan, nou pa ka senatè, men nou ka travay. Se pou nou tounen pou bay yon kout men. Nou bezwen 200, 300 mil Ayisyen ki abitye travay deyò, ki abitye konnen sa sa vle di. Lè w konnen pou w nan travay ou de 8 è di maten, fò w la a 8 è a. Si w pa la a 8 è, w ap pèdi djòb ou an. Fò w kapab gen sanksyon pou w pran konsa. Se nan sans sa a, se nan sans sa a, se nan sans sa a ke nou menm nou gen yon kontribisyon pou nou fè. Se pa yon bagay ki ka fèt du jour au lendemain. Si bòn volonte ta ka solisyone tout pwoblèm ayisyen, kwè m si w vle, jodi a, apre 2 zan m pase an, Ayiti ta chanje. Men, wè, li pa kapab paske gen tèlman de fòs d'inertie lan peyi an. Lè w deyò, ou pa fouti kwè l. Mwen menm tou m te deyò. M te gen emisyon lan radyo, lan televizyon, m ap pale sa k pou fèt. Lè w rantre anndan an, ayayay, se lè sa a ou dekouvri kòman yo ye. Oke, alò. An palan de nou menm ki aleksteryè nou kapab viv, travay nan peyi an tou. Men sa w fè avèk le ka de Siméus ki di ke se yon pwoblèm pèsonèl ou gen. Monchè, pa vin gate san m vin ap pale m de, non, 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 non. Pa vin pale m de nonsense. Dans aucun pays au monde, se pou travay, se pou respekte lalwa, se pou respekte konstitisyon. E la konstitisyon di konsa, depi ou natiralize, ou pa ka prezidan. Ou konn sa Siméus di mwen? Kite m di nou sa, nou menm ki deyò a, pou nou konnen sa Siméus di m. Siméus di mwen, mwen menm lakay mwen, wi. Li di m la, konstitisyon an, sa l entèdi, l entèdi ameriken prezidan, men l pa entèdi ameriken kandida a prezidans. Di mwen byen, di mwen byen a ki nivo pou nou fonksyone. Mezanmi, nou menm ki lan dyaspora a, nou gen lòt bagay pou nou fè. E nou gen lòt bagay pou nou fè. E konte sou mwen pou nou fè koz la ogmante. Tann mwen, mezanmi, kite m pale ak pèp la. Kite l pale. Kite m pale. Paske se ou ka konprann sa. Oke? Wi, non, men ou pa kab lese l fè l kwè ke ou gon pwoblèm pèsonèl avèk li. Sa m gen pwoblèm avèk nèg la, monchè? M pa konn nèg la ni an blan ni an nwa. Monchè, kwè m si w vle. Mande tout moun. Gérard Latortue pa gen pwoblèm ak pèsòn. Ou konprann sa? Senpleman lalwa a di ou pa ka kandida, sa m pa fè sa. E se m la pou m esplike le rule of law, pou lwa a aplike. Oke? Pa vin pale de sa, se lalwa, se lalwa. Wi, wi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, youn apre lòt. M fèk ap pale de disiplin. Mesye, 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 n a pral gen tout sware a. Ah non, non, m pa pale ankò aswè a. Kite m fini la kounye a. Non pa m se Tonton Jacob. Ok, de Haïti Créole. Èske w pa panse se yon ensilt, pa egzanp la, lè gouvènman e CEP a retire dyaspora a nan eleksyon k ap fèt nan peyi Dayiti a la? Non, lèse m di w yon bagay, pa di sa. Nou pa retire w ladan li. Ou pa t janm ladan li. E jodi a, jodi a, lèse m di w yon bagay, e jodi a, CEP a, CEP a gen pwoblèm pou l fè eleksyon ann Ayiti. Kòman nou pral vin fè eleksyon deyò a? Sa m vle nou fè konprann, se ke nou pral genyen 5 an devan nou pou nou òganize nou avèk lòt gouvènman k ap vini an, pou nou wè kòman Ayisyen ki viv deyò kapab vote. Il faut ke konsila yo òganize pou resevwa vòt yo. E apati di moman ke nou di fè tout Ayisyen deyò kapab vote, se pou Ayisyen ki nenpòt kote kapab vote. Se pa Miami sèlman pou yo vote. Se pa Ayisyen ki New York ou ki Kanada. Sa mande yon lojistik pou met an plas. Sa mande yon òganizasyon pou fèt. E la nou gen 5 an devan nou. Vin nou travay pou nou wè kòman nou kapab etabli kondisyon pou ke nan 5 an, Ayisyen ki deyò ka vote. Lè sa mwen menm tou, m se Ayisyen, m ap deyò a sètènman e m ap vle vote tou. Mwen m di nou jwenn kò ansanm ak mwen, nou pral fè sa chanje. Lis elektoral la, lis elektoral la. Ou pale toutalè la, ou pale ke ou gen entansyon remèt Ki non w, ki non w? Se Février, mesye Février Lavoux. Février kisa? Février Lavoux. Lavoux, Ou pale toutalè la ke w ap remèt demisyon le 7 février. Men remèt demisyon w le 7 février, ou pa twouve ke li two presipite an atandan ke yon tranzisyon du gouvernement fèt? Non, non. De tout fason, lèse m di w yon bagay. Si eleksyon an te fèt nòmalman e ke te gen yon prezidan ki te eli le 7 février, m t ap gen pou m bay demisyon m tou e m t ap yon, pou m likide afè kouran. E kòm eleksyon an li pa fèt, m antisipe sa k te dwe fèt lan. E se poutèt sa m di w dans l'esprit de la Constitution, dans l'esprit de l'accord du 4 avril, dès le 7 avril, m pa gen lejitimite qu'il faut, 7 février, m pa gen lejitimite qu'il faut ankò pou m rete, donk m ap rete likide zafè kouran pou 17 jou. Imajine w, premye, si yon prezidan eli depi premye tou, 8 février, 8 janvye, l ap deja prepare afè li. Men si pa gen youn ki eli, tande non, tande non, ki m ap ba w tout bagay wi. Se metye m wi reponn kesyon. Tann mwen, si ou rive apre 8 la, Dizon 3 jou apre y ap bay rezilta a. Men ap gen, tout ap elimine sòf 2. Ap rete 2 moun an plas. 2 moun an plas la, oubyen youn ap gen 40 pousan, lòt la gen 20. Ou pral konnen plizoumwen kiyès k ap pase a, men de 2, ou gen 2 moun ki pou prepare yo depi 15 janvye pou li asime laprezidans, pou l koumanse prepare li. E gouvènman tranzisyon ap an kontak avèk yo pou nou kòmanse deja, avèk tou lè 2 kandida, pwosesis de tranzisyon an. N ap travay sou preparasyon don livre blanc ki ka pral kouvri travay tout ministè yo. Nou pral prepare yon dokiman pou nèg ki pral minis de lenteryè a, pou sa k pral minis afè etranjè, sou chak dosye yo, n ap travay sou sa. Dayè, depi plis de 2 mwa, m envite tout kandida yo. Yo vin jwenn mwen nan biwo m, al wè minis yo, nou ouvè sou yo pou nou ba yo l'état des lieux du pays. Pou yo lè y ap fè kanpay yo, pou yo pa pale de rèv yo, men pou yo pale de reyalite peyi a. Yo youn poko vini. Men, nou pare pou li. An palan de lis elektoral la, nou pran refi nan Sendomeng, yo di Sena, chanm Sena a, yo pa dakò. Èske ou kapab ba nou yon ide? Lese m di yon bagay, mezanmi. E talè yon nèg ap pale m de sa. Se prezidan CEP dominiken an ki te ofri CEP ayisyen an, yo ka pibliye lis elektoral la pou li a. Epi CEP a di wi. Epi Dominiken ap regle pwoblèm yo kounye a. Yo di non, men se pa yon pwoblèm, se yon bagay ki pa koute 20 mil dola non. N ap al fè li nou menm. Se pa anyen sa, se pa yon pwoblèm. Se domaj, m wè yon pakèt jounal ap pale de sa, moun ap pale de sa, sa vin yon gwo nouvèl. Mwen menm pèsonèlman, e m gen dwa ayisyen, pa t vle dè l depa. Se yon kesyon de prensip. Se Dominiken k ap anvayi lis elektoral pou nou. Wi, ale, ki non w? Ki non w? Jojuste Frédéric. Moun ki bò w ye? Moun Senmak. Èske les dates, èske les dates prévues pour les prochaines élections en Haïti sont maintenues? Kòman sont maintenues? Se sa, se sa nèt. Men, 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 gen plizyè dat ki deja bat yo pa, yo pa respekte. Se pa vre, mesye. Arete ki soti la, se premye fwa nou pran arete pou modifye dat ki te bay premye fwa an septanm nan. C'est la dernière date pour les prochaines élections. Pa gen lòt ankò. Ki bò w vle sa? Ou wè nèg ap, se malèt ou nèg ap fè tou wi pou ka kite pouvwa a. Ou sûr ke le 8 janvier ap gen eleksyon an Ayiti? Wi! Wi, nan pwen pwoblèm nan sa. Nan pwen pwoblèm nan. Nou te ka fè l depi 27 desanm tou. Se pa t yon pakèt obsèvatè ki pa t vle pase Nwèl a jou de l'an an Ayiti, yo vle rete lakay yo, donk y ap vin apre fèt la. Mesye Latortue. Se pa lòt pa mwen ki non. Cetiler Villaret, Télé Magik. Bon, nan tout kandida ki la yo, etanke sitwayen ayisyen, m p ap pale etanke premye minis, èske ou wè ou menm gen youn ladan yo ki ka mennen bak peyi a bon pò? M poko wè youn, paske nan pwen youn ki bay pwogram yo toujou. Lè yo fin bay pwogram yo, m a konnen. Kite yo fè kanpay lan toujou. Nan 15 jou si w wè m, m a di w. Ok, ok. Nou wè gen gwo pwoblèm. Dezyèm premye minis nan 40 000 manm lan, 40 000 manm yo mande tout pati politik yo. Nou wè se sèlman 4 pati politik ki bay 40 000 manm, èske ou pa kwè y ap. Se pa vre, yo plis kounye a, yo prèske 20 kounye a. Yo prèske 20, ou poko konn sa, nouvèl la te pase yo. Ki non? Non mwen se Volny Prospère. E mwen se reprezantan radyo WOKB 1600. Yè swa nan yon emisyon ki mwen t ap anime, gen yon oditè ki rele m, ki di m konsa, silvouplè, èske m ka poze w kesyon sa a pou li? Tout kesyon w vle. Ok. Misye di pou m mande w, èske konsila sa a k pral ouvè a, se yon konsila ki pral vann paspò oubyen se yon konsila ki pral o sèvis de la kominote ayisyèn? E èske lè ke yon Ayisyen nan kominote an gen yon pwoblèm o nivo de imigrasyon an oubyen li viktim de yon otorite, èske lè l prezante dosye a devan konsil la, èske konsil la ap prè pou l kapab ede l nan sans sa a? Men se yon bagay, kesyon w nan twò jeneral pou m reponn li pa wi ou pa non, men yon konsila, tout moun konnen sa yon konsila, ki sèvis de baz konsila rann. Lè w gen yon pwoblèm imigrasyon, konsila ka konseye w al jwenn yon avoka imigrasyon pou ede w tou. Konsila pa gen otorite pou l al rantre nan afè administrasyon amerikèn avèk ou. Men li ka konseye ou, petèt si nou gen yon avoka, nou poko gen kòb la pou li toujou, men nou ka konseye w yon avoka isi an, kote pou al wè. Nou ka eseye antreteni de bòn relasyon avèk 2 ou 3 firm davoka, epi lè sa a, dèke yon Ayisyen gen yon pwoblèm, nou ka ede l al jwenn li. Men, les services fournis par un consulat, yo etabli nan tout liv dwa diplomatik, relasyon entènasyonal, pou l ba w paspò, pou li legalize papye pou ou, tout fòmay sa yo. Men, an menm tan osi, konsila a la pou l pote ou asistans lè w gen pwoblèm. Li pa bezwen fè l pèsonèlman, men li ka asiste ou, li ka konseye ou pou l di w kote w ale pou fè l. Ok, tande non, yon dènye kesyon, yon dènye kesyon. Mesye le minis. Tande non, tande, tande non, non. Se toutan menm moun yo k ap pale. M ta renmen yon lòt moun yon kesyon, poze yon kesyon. Misye pale wi. Ale non. M ap ba w repons Nou apèn sot ap diskite sou afè dyaspora, ou di ke dyaspora yo ta kapab fè djòb Ayiti. Nou tout ta renmen fè sa. Men, ki jan de sekirite w ap pwomèt nou si nou ta va bezwen la, nou gen kòb nou bezwen al envesti Ayiti? Ki jan de, ki jan de. Mande yon nèg ki izrayelit, ki jwif, l al envesti lakay li, ki sekirite l pral jwenn anvan l envesti? Mezanmi, se pou nou pran risk tou sou peyi nou an tou wi, pou nou fè l konfyans, nou konprann nou ka al nan peyi a sèlman pou nou jwi, pou nou fè kòb, ke nou pran risk la tou. Ok, mezanmi, n a wè toutalè aswè a la. Babay, mèsi byen.